la, li te pran yon randevou avè m pou m te ale nan otèl la anba avè l nan Bouzout. Pè a, bonswa pè a. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ok. On bagay m t ap mande w si w te ka ede m, te ka fè pou mwen silvouplè pè a. Kisa l ye? De kisa? Kot on moun m pwale, m pa konn kote a, m te vle pou w ban m on minit silvouplè pou m te ka rele moun nan. An, kidonk ou ta pral kote moun nan, e kidonk ou pa konn ki kote, ki kote, ki kote moun nan ye? Non, m pa konn kote a non. An, ou ta pral rele l nan telefòn. Gade non, e mwen menm se, se kote yon moun m ta prale la wi. Se kilfè te di, se yon ti gengenn m genyen. Kounye a la, li te pran yon randevou avè m pou m te ale nan otèl la anba avè l nan Bouzout. Ou konprann? Men, si pou m ta ba w minit lan ak kondisyon. Si pou m ta ba w minit lan. Si pou m ta ba w minit lan, pou m di w ben, se kote yon ti gengenn m ta prale nan otèl la. Ou konprann? Kounye a la, se sèlman 2 pyès mwen gen sou lanbi etranje a. M ap ba ou li. Men ak kondisyon, fò sa m ta pral fè avèk ti fanm nan, se ki fè te di fò w ka reponn ke w ap fè l pou mwen. Ou konprann? Ti John koupe sa a mwen tanpri. M gen pou m rele l paske li gentan pran randevou avè m. Bon, pa gen pwoblèm, sa, paske sa m pral jere a m bezwen jere l, m ap oblije jere l, sa pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Se ki fè te di ou aksepte ak kondisyon an. Hey! Pa gen pwoblèm pitanm. M ap ba w minit lan. Hii! Ou pa bezwen enkyete w non, se paske e ou konnen nou nan nou nan nou nan moman siklòn. Nou nan moman siklòn, epi ou konnen telefòn nan. Li pa gen pwotèj. Ou konprann? M on ti jan ap pwoteje li. Se bagay yo k frajil wi. Men non. Fè nimewo a, fè nimewo a. Nou pral la pou nou ka pale. Ah, pa gen pwoblèm. N ap tou ale? Wi, n ap prale. Ann ale non. Ou pa fin move moun non, ou gen bon kè. Ah, w ap fè nimewo a? Degaje w, degaje w. Pase l pral nan Jelis. Men tenten. Depi w wè labrin mete pye la. On moun mwen mande w minit pou m ka rele w pou m mande w kote w ye. Ah ben ok m ap vin jwenn ou. Ah ben ok m ap vin jwenn ou dakò. Li di w ki kote l ye? Wi l di m ki kote l ye wi. Ah ok ok. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Hii ann ale non. Ann dat wap fèm mache la. Gad kòman w mechan. M fin bon kondisyon avè w, ou fè m bat tout wout sa yo. Ah ben. Men raje a la, nou tou fè l la. Ah mon ti kay la, ann al fè l la pito. Ah, gon ti kay la? Wi, nou tou fè l la. Pa gen pwoblèm, ann ale. Gade. Nou te gen aksyon pou nou te fè nan zòn nan. Yo tou prepare ti kay la. Hii! Hii! N ap tou pran l la? Ah, nou fè dèyè a, nou fè dèyè. Dèyè a? Ok, moun pa bezwen wè nou. Moun pa bezwen. Cheri, vakabon sa m mande w minit. Ki kaka sa? Li di konsa, si l ap ban mwen pou m ba l, l ap mande m fanm, pou m ba l fanm. Sa vle di nou pa rann sèvis ou. E fin ba l ki pa pral la. Hein? Avanse, avanse. Non, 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 kòmandan. Ey! Non, non, kòmandan. Avanse. Kòmandan. Sa l ye la? Fò nou respekte moun. Fò nou aprann fè byen. Fò nou aprann fè byen. Vini m pale w. Ou ka pitit gason m. Ou ka pitit gason m. Pa kite, nou pa, n ap fè bagay yo san vyolans. Silvouplè, depoze bout fè a. Kisa, kisa, kisa mò a madanm mwen men nan men, kisa nou ta pral fè la menm? Kòmandan! Kòmandan! Kisa w ta pral fè ansanm avèl cheri? Kisa w ta pral fè avèl wap pran don la? Li mande m fanm, fanm, li mande m fanm. Anben ou konn abitye bay fanm deja? On ti minit m rele pou m ka rele w pou m di w men kote m ye m ap vin jwenn ou. Kòmanse tranble la a non, rete an plas. Fò m ka jere l. Machè, soti sou de pye w la, soti sou de pye w la. Wi kòmandan, pa gen pwoblèm. Soti sou de pye w la. Kisa, ki tenten sa a? On ti minit m mande l pou m ka rele w pou m di m nan wout lan, m ap vin jwenn ou. Li di si pou l ban mwen, fò m ka ba l fanm. Kounye a m mennen l ba ou, mwen pou ka ba l, mwen pou ka pase l de kout makak. E paske, e paske, e paske m pa, e paske m pa, m pa, m pa tiye nèg pou fanm ou k fè m pa, m pa floko kèk kout baton bò, bò tèt ou la. pale. Ou kwè atoufè a p ap swiv mwen? Ou, ou Jezi. Se rann sèvis mwen k mete m la. Se sa k rele rann sèvis bay chagren. Rann sèvis bay chagren, wi. Se nan kè sansib mwen. Se kè sansib mwen k mete m la. Se nan rann sèvis. Se sa k rele rann sèvis bay chagren. M te ka mouri. Èske w wè sa l fè? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se pa t on milyonè w atake? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen m ale non, m te sou sa deja, sa vle di ou prale chèch konsa?